y al avèk yo. Lè yo fè raf sa a, manman m te fè pati, avèk twa nan frè l yo, de moun ke yo arete, yo anprizone e ke yo ekzile. Manman m vin fè on tan Venezuela, e apre sa, li ale o Kanada kote ke mwen fèt. Lè ke manman m vin fèt, vin retounen an 1986, apre 6 an nan egzil Venezuela ak Kanada, li reyentegre ekip Radio Haïti Inter la, avèk notamman defen Sony Bastien e Marvel Dandin, e yo reprann kòn nan nan mikwo a avèk Edson Nouvèl Trè Popilè. Men tan sa yo te trè twouble, te gen anpil koudeta e pèp la t ap goumen pou demokrasi. Lè 16 desanm 90, Jean Bertrand Aristide eli prezidan, se te yon moman ekstraòdinè pou popilasyon an, men pou batay ki t ap fèt pou la demokrasi, paske se te premye eleksyon demokratik ki te fèt. Men, an 1991, yon konfli travay vin fè ke ekip Radyo Ayiti a vin separe e yo deside ale fè pwòp avanti pa yo. Pandan kèk ane, anfèt, pandan apeprè 1 an, te gen Kolektif Kiskeya nan ane 93 ke nou. E an 7 me 1994, Radyo Kiskeya te fonde. Se te yon gran avanti ke manman m t ap antreprann. Li pa t konnen jis ki bò sa t ap rive, li pa t konnen l ta pral fè dè dizèn dane nan mikwo a, ap fè sa l konn fè pandan prèske 50 an. Manman m vin yon referans nan jounal 4 è a, ke l t ap fè dayè alepòk avèk Sony Bastien sou Radyo Kiskeya. Pandan 23 zan, li te anime yon emisyon le dimanch ki rele Enterè Piblik. Se yon emisyon deba politik ke plizyè nan nou gen dwa konnen, men ki li te mete anpil enèji ladan l. E lè m ap gade jodi a la, mwen konprann poukisa li te konsakre otan, paske l te bezwen kapab fè dè analiz de sitiyasyon an plis an pwofondè, avèk plis pwofondè ke jounal la te pèmèt li fè an reyalite. Nan sans sa, te gen de ti sekrè ke m te konnen de manman m nan fason ke l fonksyone, ke moun yo te viv li natirèlman men yo pa t nesesèman reyalize. Youn nan sekrè yo, se ke manman m te esansyèlman itilize aktyalite entènasyonal la pou l diskite yon aktyalite lokal, an kreyòl. Li pèmèt moun yo konprann sa k ap pase nan lemonn, montre yo ke sa y ap viv la pa diferan de sa k ap pase lòt kote, an kreyòl. Pandan tout karyè li, manman m te gen lòt enterè tou. Se ta kapab ye. Men li ale, e tout sa mwen te eseye pa t ramne l. Mwen konnen ke si l te la, e li la, li t ap di nou kontinye viv. Li t ap di nou kontinye ere. Li t ap di nou kontinye batay. Li t ap di nou kontinye renmen Ayiti. Paske si gon bagay li te fè, se renmen Ayiti. Te renmen peyi sa a plis ke nenpòt kwa. Li te viv peyi a nan chè l chak jou. E kwè Marvel di l, s on moun ki antyè. Lè l kontan, l kontan. Lè l fache, l fache. Avèk kikseswa, enkliyan pitit li, enkliyan pitit pitit li. Donk, si nou vle rann li omaj, fè sa. Kontinye renmen peyi a. Kèlkeswa kote n ye nan lemonn, kontinye renmen Ayiti. Pou fini, m ta renmen remèsye Meri Dèlma ki te mobilize. M ta renmen remèsye konfrè li yo e konsè li yo, jounalis yo. M ta renmen remèsye tout fanmi Kiskeya, ekip la ki la. Fò m remèsye Chrisnès Saint Georges ki te non sèlman bay meteyo a, nèspa, chak jou, men ki se yon gran zanmi manman m, Marie Antoine Lartigue, PDG nou, Marvel Tandin, yon gran zanmi manman m, Pierre Espérance, La Reine Soleil. Fò m remèsye tou Komite Solidarite Kiskeya a, Magalie Comeau Denis, Dominique Franck Simon, Dickens Derilus, Jessy Benoît, Antoine Augustin. Nou ka imajine m ke m pa pral avantire m a site plis non, m pa vle fè moun jalou, m pa vle fè mechan. E o nivo familyal. Se yon gwo ansèyman Liliane ye atravè vi li, atravè angajman li, e atravè patriyotism li ki pa diskitab, atravè pwofesyonalism li. Paske mwen kwè ke Liliane se youn nan jounalis, menm lè l an dezakò avèk yon moun, menm lè se moun li pa an akò avèk la voye yon nòt nan Kiskeya, l gen pou l li nòt la de kòmansman jiska lafen. E si l gen yon kòmantè, trè sètènman, l ap fè li. E mwen kwè se yon moun riptil li ki konsakre vi l a yon pwofesyon. E natirèlman, nou te gen de relasyon prèske familyal, damitye, paske nou rete sou menm katye. Donk se yon trè grann eprèv, dotan ke se pa yon moun ki te malad, se yon moun bridsoukou. Paske mwen menm se prepare m ap prepare pou m al tande jounal 4 è. Epi gen yon moun ki rele m a 3 è 43. Presizeman ki di m, Himmler Lili.